Bonjou, bonswa, tout zanmi k ap koute, tout zanmi k ap tande, tout zanmi k ap gade videyo sa. Sa pral depann de ki lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Jensly, yon jèn ayisyen ki renmen peyi l. Nan kad banditis an Ayiti, jounen jodi an la, nou pote anpil nouvèl pou nou, anpil enfòmasyon, anpil detay, pli presizeman sou kesyon akt banditis an Ayiti nou konnen la, de jou an jou bagay yo ap wòch sou wòch, metal sou metal. Yon sitiyasyon vin plis deplorab de jou an jou an Ayiti. E sou kesyon pwoblèm ensekirite a k ap vale tèren e ke ti mesye yo la, nèg yo pran kontwòl kapital lan e de manyè entegral. Bon, e gon sòlda Izo ki tonbe la, mesye la ki tonbe nan blòk Matisan. Izo, daprè enfòmasyon ki tonbe nan sal nouvèl nou, Izo la ki plere la mò de se mesye la, paske e se te yon gwo sòlda pou li. Bon, misye tonbe la dimanch 12 oktòb lan la, e pa gen moun ki etènèl sou tè lan. Qui frappe par l'épée, périra par l'épée. Menm jan la Bible, la parole de Dieu le dit. Nèg yo, an kèlke sòt, yo panse ke yo etènèl, men yo pa etènèl. E misye la, li reponn o non de Vanpi, Vanpi ki tonbe la, e n ap gade misye la nan foto la, kote misye benyen nan san. Misye la ki pran bal nan kè, e ke la, malerezman, misye pati pou letènite, li pati, e pou peyi san chapo. La, e misye, fòk nou konprann sa. Jodi a, se entèl, demen si Dye ve se ka nou. Pa panse ke menm jan entèl tonbe jounen jodi an la, nou ka plere lamò e de yon ti sòlda la, men trè byento, se tou pa nou, paske pa gen manti nan sa. Ayiti, se pa jounen jodi a n ap konnen kesyon fenomèn gang nan, paske je crois que, en parlant de l'insécurité en Haïti, genyen, bon, te gen pi gwo chèf bandi ke sa n ap tande jounen jodi an la. Petèt nèg yo ka plis eklere, paske nou genyen rezo sosyo ki mete nèg yo e ki ban nou plis enfòmasyon, kote ke ou ka jwenn plis enfòmasyon sou nèg sa yo. Men sepandan, je suis sûr et certain que des chefs de gang kòm e Grenn Sonnen, Tupac, nèg sa yo te pli kriyèl ankò. E paske nèg sa yo alepòk pa t genyen rezo, rezo sosyo pa t ko alamòd konsa. Entènèt egziste sèt, men sepandan pa t gen Facebook, pa t genyen YouTube pou konsi ta ba w enfòmasyon. Telefòn, swa Android, iPhone, Apple yo pa t ko egziste. Jounen jodi an la, nou gen tout bagay yo a la portée de nou e nou ka gen tout enfòmasyon. Men, e pou mwa, ti mesye sa yo, yo panse ke yo la pou letènite, yo ka fè tout bagay, yo pa kyè. E men malerezman, mesye, n ap tonbe, nou fenk kare tonbe, se konsa l ye, se konsa l ap toujou ye, se pa jodi an ke gang ap tonbe an Ayiti. Paske lavi pou yon gang pa, li pa dire. Lavi yon gang, li efemè, li trè pasajè. Bon, e m swete ke ti mesye nou konprann sa, men malerezman, on dirait que nou pa konprann sa. Nou prefere a fè grimas nan figi moun, hein, se mete peyi a an otaj, rann yon ti pèp envivab, fè peyi a plis ap trennen dan la mizè. Mesye, li pa posib, li pa posib. E jounen jodi an la, nou sipoze kòmanse pran konsyans. Nou sipoze pran konsyans paske deja la nan nivo nou rive la, e ke nou ap goumen la pou blòk nou la, e kidnapping partou nan yon kapital, yon kapital yon peyi se pa yon minm zafè, yon kapital se konsi ta di w se sèvo yon peyi. Ou tout bagay sa ap pase nan yon kapital yon peyi konsa. Epi nos swadizan otorite, nèg yo pa di anyen, yo rete bouch be. Bon, antouka, nou konn sa k ap pase, nou konnen l deja. E nou konprann, nou konnen tout nèg yo gen ti gwoup bandi yo, e y a pas sortir de là. Men sèl pwoblèm ke m genyen sou dosye fenomèn ensekirite a, se ke nèg yo, le pli souvan, yo toujou montre w, lapolis nasyonal Dayiti, yo toujou montre w ke yo konn demantle la yon gwo gwoup gang la, men malerezman, trè byento w pral tande ke se gwoup gang la, gon lòt nèg ki pran la relèv. Men mesye, pouki nou kontinye kraze gang yo, n ap kraze gwoup gang epi n ap fòme lòt gwoup gang? Pouki mesye nou kraze gwoup gang sa epi nou al fòme lòt? Mesye, li pa fè sans. Paske si swadizan nou vle solisyone le pwoblèm de lensekirite an Ayiti, li pa posib mesye pou chak fwa ke nou kraze yon gwoup gang la, e nou arete yon gwo chèf bandi epi aprè n al fòme yon lòt. Paske la, mesye, e se pa sirprenan, nou konn sa deja ke an Ayiti, nou gen anpil polisye kowonpi, e ke la gen anpil polisye ki fè pati de gwoup gang yo, gen anpil polisye ki fè gwoup gang, ki kreye gwoup gang, e pami lekèl nou genyen e anpil nèg la nan Vilaj de Dye, e gen polisye, daprè enfòmasyon ki tonbe nan sal nouvèl nou, ki konn ale, ki kreye baz, epi k ap tiye nèg, e tiye e jenn ti inosan, rache moun. Mesye, li pa posib, mesye, li pa posib. Li lè li tan, mesye, pou nou kòmanse panse pou avni peyi sa, paske e la, nan nivo nou rive la, mesye, e nou fè sa nou vle, nou panse peyi a se pou nou li ye, nou kidnape moun, nou pa bezwen konnen si li te ayisyen, nou pa bezwen konnen si li te etranje. E bon, au bout du compte, mesye, m pa konn ki kote nou vle rive. E mesye, jan m toujou di, fò pale pepè ki ka pale. Sitwayen n ap gade nan foto a la, misye se nèg ki pi danje nan Baz Pilat, misye rele Herby, e nèg sa, misye pa jwe, misye pa jwe, misye pa manyen frèt, e nan bon langaj kreyòl lan. E misye rele Herby, se yon nèg la, misye la, fòk nou gade vizaj misye byen, gade vizaj nèg sa yo byen paske, a nenpòt kèl moman nèg sa yo ka frape, paske nèg sa yo se nèg k ap vide moun atè, se pa jodi an la. E misye rele Herby, misye se youn nan nèg ki pi danjere nan Baz Pilat. E fò nou trè veyatif avèk mesye sa yo, gade vizaj misye byen. Misye rele Herby. E se yon ti gang ki pa jwe. Se yon ti gang ki pa manyen anyen frèt. Se yon ti gang ki kriyèl anpil. Daprè enfòmasyon toujou ki tonbe nan sal nouvèl nou, nou gen Izola ki fè kouri yon vòys la. Misye di ke tout moun ka pase Matisan swit aprè lamò de son sòlda ki rele Vanpi, o non de Vanpi. E nèg yo la ki te vrèman plere lamò de Vanpi, e paske Vanpi te yon sòlda ki te trè fidèl a nèg yo. Nèg yo la dimanch lan ki t ap kriye anpil, men pa la swit, yè e lendi a, misye la ki lage yon voice pou l di ke tout moun ka pase Matisan, pou l montre ke e se li ki ap dirije, e ke, e si nou sonje, il y a de cela près d'une semaine, e kote ke yo te asasine yon sòlda Krisla, misye la, yo te eklate sèvèl misye avèk yon bal, e ke nèg, misye te gen yon zam nan men l, ki yon zam, e AR-15. Izo fè konnen ke zam sa, yo pran l, Izo fè konnen ke zam sa, li nan men l, nèg li yo pran l, e ke misye la, li montre ke li se otorite, se li menm k ap mennen. E se li menm k ap dirije, e ke li menm fè konnen, li menm fè rive konnen ke si nèg yo pa pran responsabilite yo, paske nèg yo pa respekte pawòl yo, nan lè nèg yo di lapè, nèg yo pa respekte sa, yo toujou konsi olye ke yo atake l, lè l lakay li, l ap dodine, en, e l ak sigòl nan men l, epi nèg yo ap atake ti inosan nan lari a, pandan ke yo te ka atake l, e misye fè konnen la ke misye rive sou li pito, paske si gen tout zen sa yo nan blòk yo, yo ka melanje zen an nan men nèg yo. E ke, bon, Izo la ki jiska prezan ki montre ke, bon, nou konnen ke Izo se rapè, misye la k ap degaje la se byen, l ap fè ti mizik li, men li still pa lage kesyon bagay zam nan, misye still rete tèt fè e sou dosye kesyon gang nan. Daprè enfòmasyon ki te tonbe nan sal nouvèl nou, Izo te vle fè yon poze sou sa, men li difisil. Nan lè w antre nan yon bagay konsa, li difisil, amwen ke w ta kite peyi an, ou ta gentan lage pye w, men si w rete nan peyi an, li difisil pou w, men si w ta deziste, mèt konnen to ou ta, nèg yo pral lage nan dèyè w, yo pral, bon, menm moun ki te ansanm avè w, paske nèg yo le pli souvan, antre yo, se trèt, se trèt k ap ye, paske gen nèg k ap veye w pou w tonbe, epi kounye a la pou yo ka pran titèl lan, pou nèg yo ka vin chèf tou, paske pa bliye ke avan Izo, nou te gen Adli nan Vilaj de Dye, ki pa la ankò, ki pa egziste, ke Arnel te tiye, nou konnen ke Arnel Joseph te tiye, misye rele Adli, e bon, misye la, e jounen jodi an la, si Izo ka chèf gang Vilaj de Dye, e baz 5 segonn, e se aprè lamò de Adli, se swit aprè lamò de Adli ki fè misye ka vin pran titèl lan kounye a. Men se menm bagay la toujou, gen lòt ti sòlda la kounye a la ki trè enfliyan, k ap mennen, epi y ap tann misye tonbe, y ap tann defèt misye pou kounye a yo ka pran la relèv. Se menm bagay la toujou, paske te toujou gen chèf gang ke lapolis rive tiye, swa popilasyon an rive kenbe yo, lapide yo, men malerezman toujou gen nèg ki pran la relèv. L ap toujou kontinye konsa si nèg yo pa fè yon travay definitif nan geto yo, e ke si nèg gang yo pa rive pran konsyans ke li pa ka kontinye konsa, ke se yon peyi, e pou peyi an li avanse, pwoblèm ensekirite a li sipoze diminye. Bon, c'est tout pour aujourd'hui. Non pa m se Jensley, yon jèn ayisyen ki renmen peyi l. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Pataje videyo sa a, ba l like, abone, e si w renmen travay ke nou ap fè a, n ap wè nan pwochèn videyo. E pataje videyo a sou tout paj rezo sosyo. Tchaw, à la prochaine nan yon nouvèl edisyon.